Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou wè kiyès deja? Se France Live. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. M ap vin montre nou kòman n ka fè pou n verifye tout videyo moun nan gen sou chanèl li depi lè l kòmanse a rive jiska jounen jodi a. Mwen fè ti videyo sa, se paske gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm pou yo verifye tout videyo yon moun kapab gen sou chanèl li. Epi, n ap mande, avan n kòmanse, abòne avèk chanèl sa w ap gade videyo sa, epi like videyo a, paske se yon videyo ki pral itil ou anpil. E pa bliye aktive ti klòch la pou ka toujou jwenn tout videyo nou lage. E pou n kòmanse, e n ap klike sou aplikasyon an ki se YouTube, tout moun wè li, nou klike sou li. Lè n fin klike sou li, l ap monte, paske tout moun abitye antre sou YouTube, e pa gen pwoblèm, l ap pran ti tan. N ap klike agoch, epi n ap tann li. N ap ekri non chanèl la, non chanèl la oubyen non chèn nan, jan n vle di l la, pou n ka verifye. Lè n fin antre sou non chèn nan, l ap monte konsa, pa gen pwoblèm. N ap klike sou pati sa nou wè ki gen ti flèch sou li a. Apre sa, nou klike sou videyo an liy. Sa l make videyo sou bido. Apre sa, n ap desann, n ap desann, n ap desann nèt pou n ka kòmanse jwenn premye videyo moun nan te lage a jiska jodi a. N ap desann, n ap pran ti tan, n ap desann. Mwen gen anpil videyo sou chanèl sa. N ap desann, n ap desann. N ap jwenn tout videyo, men premye videyo nou te genyen an. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil a ou menm ki t ap gade. E si videyo sa itil ou, just ba l on like epi pa bliye abòne avèk chèn nan. E mèsi anpil e a la pwochèn. Babay, n ap kwaze ankò.